Ayibobo, ayibobo, kòman nou ye? Vwala konpatriyòt yo. La nou twouve n nan fèm 220 ans. E eksperyans avèk kochon, li kòmanse lakou 220 ans. Nou pa fè ke gade kochon, men premye bagay ke nou vize, se wè kòman nou kapab leve kochon nou yo, fason yo te konn leve lontan. Pa bliye kochon yo te itilize kòm kanè bank peyizan yo. Lè kochon yo te kanè bank peyizan yo, yo te manje tout kalite bagay. Peyizan ap plante, l ap jwenn pay mayi a pou l ba kochon, l ap jwenn fèy bannann nan, l ap jwenn tout kalite bagay pou l bay kochon li. Nou pa t janm gen kochon sandeble. Nou pa t janm gen kochon sandeble. Objektif travay sa, se wè kòman n kapab pwodui pwòp manje nou. Men annatandan, nou poko gen okenn materyèl, anyen ditou. N ap wè kòman nou menm, avèk fèy yo, tout bagay yo, kòman nou kapab leve kochon. Depi bebe, depi bebe, nou kapab ap gade la. Kòman ti kochon yo manje tout raje. Yo manje anpil raje, en. Sa e morenga m jwenn la, avèk fèy bannann. Paske chak dimanch m koupe nan fèy bannann yo, m aprann yo manje l. La, franchman, se wololoy kwa. Nou kapab ap gade. Lè w antre nan fèm 220 ans, nan lakou 220 ans, ou pran yon kochon. Sa vle di kochon sa pa ka mare pye w, l ap manje sa l jwenn. E petèt yo ka pa pouf, jan n ap atann yo ta va pouf. E pa bliye y ap manje de manyè natirèl tou. Epi gen yon ansanm manje nou te kapab fè, men se avèk veritab, bagay sa yo, ansanm de fèy nou moulen. Men bon, nou poko gen materyèl pou sa. Men nou p ap rete plenyen sou sò nou. N ap wè, n ap travay avèk les moyens du bord. Gade youn menm. Ale, ale. Li rete nan bwa olye al nan fèy la. Sa menm pral pran fèy la. E kite l te kite l. M tèlman renmen wè yo. E pi piti yo m renmen wè toujou. Pi piti yo pa menm konn se piti yo ye non. Yo kontan paske nan chanm yo ye a mouye twòp. Ti m pa t la, timoun yo annik voye dlo jan yo jwenn. Kounye a m oblije lage yo nan koulwa. Yo tèlman kontan. Yo tèlman kontan. Yo bezwen espas paske lè kochon jwenn espas l ap kouri, l ap devlope plis. Se sa k fè patisipe nan pwojè a moun yo pou nou fini avèk kay bebe yo. Paske fòk yo jwenn espas pou yo kouri, pou yo devlope jan pou yo devlope. Vwala, antouka, m ka kòmanse kontan, wi, avèk bebe kochon yo. Men manman yo, wi. Manman yo kòmanse reprann yo nòmal. M kontan moun yo. Manman, men yo tèlman manje la. Yo kòmanse reprann yo. Wè, n ap wè kòman l ap taye fèy bannann nan. M renmen sa. Pye bannann nan. Menm pye bannann nan m te vle prepare manje pou bèf tou.